Byenveni sou chanèl la, kòman nou ye? Jodi a, m di nou pran yon ti tan pou nou tande, paske m konnen nou renmen joumou anpil. Ebyen, m vin pale nou de kouj. Kouj, ou jwenn ni sou plis non joumou, ou jwenn ni sou plis non isi, kouj, hein. Depi nou parèt, nou jwenn konsa, li make kouj, nou mèt achte l, hein. Se joumou li ye, hein. Nou wè l kouj, hein. Nou mèt achte, se menm joumou. Nou konnen sou non Ayiti a, se joumou, joumou, hein. Kouj la, li gen diferans varyete ladan l, hein. Byento m pral site non varyete k ladan l yo, men nou jwenn jiromou ki se ki joumou, nou konnen plis joumou. Nou konnen joumou, byento la, se la fête de l'indépendance d'Haïti, le 1er janvier. Ebyen, premye janvye la, anpil moun pral bwè soup, hein, soup joumou. Oh, soup joumou se yon bon bagay, hein, se trè bon, li trè gou, hein, tout Ayisyen renmen soup joumou. Ebyen, nou vin pale nou de joumou jodi a. Joumou se pa sèlman ou ka manje li lè nou fè soup, menm boujon joumou an, nou konnen pye joumou, enben boujon an tou nou ka pran ni, nou frikase li, li bon pou sante nou, nou pran fèy la, boujon an, nou fè legim, nou frikase li, li trè bon, konnen Ayisyen renmen sa anpil, hein. Pran yon ti tan, pataje videyo a yon zanmi nou, paske m konnen nou renmen joumou, pataje videyo a yon zanmi nou, epi di l abòne avèk chèn nan, pou m kapab toujou kontinye pote pou nou. An gwo, m vin pale nou de kouj la, sètadi joumou, hein. M vin pale nou de joumou. Kisa joumou an ye ladan, hein? Yo di joumou an se yon legim ki parèt, li toujou parèt. Nou jwenn joumou, nou jwenn ni an otòn e an ivè, hein. Nou jwenn ni. Sezon ni se de oktòb a desanm, hein. Lè sa a, nou jwenn gen anpil joumou. Tout kote nou pase, n ap jwenn anpil kouj ou joumou, hein. N ap jwenn yo, ple yo, etale yo, n ap jwenn anpil joumou, hein. Se byen sa. Se yon bon bagay li ye, hein. Yo di w kouj la oubyen joumou an, li rich an vitamin A, an vitamin A, an minero e an oligo-eleman. Li se gen nitriman ladan l. Nitriman sa, li pèmèt li kapab lite kont viris livè la. Ou konnen an ivè toujou fè fwa, enben nou ka manje joumou, an, li bon pou nou. E l ap pèmèt nou pa gripe. Tout viris nou konnen k konn gen an ivè yo, malgòj, an, grip, tout sa yo, enben l ap fè nou pa genyen yo. Li se gen yon pouvwa antioksidan ladan l, hein. Li lite kont radiko lib yo, hein. Li limite kont vyeyisman, hein. Vyeyisman, li p ap fè po nou vyeyi, hein. Se yon bon bagay li ye, nou jwenn li an otòn. Li trè bon. An palan de oligo-eleman, sètadi li gen kalsyòm ladan l, li gen kwiv, li gen fè, li gen manyezyòm ladan l, li gen manganèz, li gen fosfò, li gen potasyòm, li gen zenk ladan l, hein. Pami tout, sepandan tout sa yo, sa l fè, li pèmèt de stimuler défense de l'organisme nou. Li trè bon. Limite risk de kansè, hein, karans an fè. Moun ki gen anemi yo, nou ka manje joumou. Manje joumou, fè soup, nou ka kwit diri, tout sa nou vle avèk joumou an, nou kapab fè l avè l, hein. Se yon bon bagay li ye, hein. Yo di w pou 100 gram de kouj ou joumou an, li gen 40% valè nitritiv ladan l. Vitamin A ke yo mande pou moun ta manje. Sètadi, joumou an se yon bon bagay li ye, nou mèt kontinye manje l, hein. Li trè bon. Li bon pou po, li bon pou zye nou, hein. Li trè bon, li kontribye o bon fonksyònman sistèm iminitè nou, hein. Li trè bon. Li trè bon, nou mèt kontinye manje kouj an. Kouj ou joumou. Nan kouj la, nou toujou di nou, se kouj nou toujou jwenn plis. Li jwenn, nou jwenn diferans varyete de kouj la, hein. Pa egzanp, ou jwenn kouj an spageti, li chè li jòn, li gen fil ladan l. Sa wè k konn gen fil yo, joumou k gen fil yo, yo rele yo spageti. Kouj spageti, nou jwenn nan po ti mawon, nou jwenn nan kouj pati won, nou jwenn kouj miske. Miske a, li jwenn chè li oranj, e li sikre, li santi bon, hein. Gen divès varyete de kouj mwen di nou. Se yo m ap di nou la, gen po ti mawon, gen po ti won, gen kouj miske, gen jiwomou. E la, pa nou an, nou menm nou Ayiti, nou rele l joumou. Li jiwoumou an, li nou plis nou menm nou rele l joumou an kreyòl, en. Chè li, chè li oranj an klè e li fèm, en. E sa, se sa ki pa nou an. Se jiwoumou ou joumou, kouj pa nou an, en. Nou plis konnen nou menm ann Ayiti, en, joumou. Men kòman pa nou an. Li trè di, en, joumou sa yo, yo di, en, nou wè, li gen bèl koulè, en, lè sa l fè soup la bèl, en. Byento la, n ap byen enjoy nou avèk soup joumou. Se bon bagay, en. Yo di w kouj la, li gen de pigman ladan l ki antiteyin e la zeyasantin, en. Sa yo, yo pèmèt sentetize lòganism nan. Li bon pou zye a, e sa k fè li bon pou zye a, li pèmèt moun yo lite moun ki gen, li pa, nou p ap genyen katarat, en, moun ki katarat yo, nou ka manje anpil joumou, sa ap diminye pwoblèm katarat la, en. Menm grenn kouj yo, menm grenn joumou an, nou konnen li trè bon, en. Grenn joumou an trè bon, byento m ap pale nou de grenn joumou an, ki tout byenfè li gen ladan l, en. Se sa, mwen di nou byenfè yo, li prezève po nou, en, li fè po nou vin bèl, en, li fè po nou vin bèl, li ralanti vyeyisman selil nou, selilè nou, selil nou yo, en, li lite kont ten, sa vle di moun ki gen, ou wè ten moun nan, on ti jan blaze, gen moun nan figi li, li palm palm, men lè w manje, lè w manje joumou, en, l ap fè ou bèl, l ap fè w bèl, en, li p ap fè w parèt an granmoun, en, li p ap fè w parèt granmoun, en, se bon bagay, ou mèt kontinye manje joumou, se yon bon bagay li ye, en, li plen bagay ladan l, se yon bon bagay. Li stimile sistèm iminitè nou, li pwoteje zye nou, m te gentan di nou sa deja, li favorize lentesten, en, li bon pou lentesten, se yon bon bagay li ye. Nou mèt kontinye bwè soup joumou, en. Bwè soup joumou se yon bon bagay li ye. Li trè bon, li riske kont an kansè, en, li bon pou po, en, li fè nou vin bèl, medam, en. Nou mèt kontinye manje li. Moun ki fè tansyon yo, nou ka manje soup joumou, nou ka bwè soup joumou, nou manje joumou konsa, gen moun ki manje joumou an konsa. An, li bon, en. Se tout sa m te pote pou nou, paske jodi a m konnen, nou konnen nou manje anpil joumou. Ebyen, se la sezon de joumou, en. Nou mèt manje joumou depi nan mwa doktòb, novanm, desanm, manje joumou. Premye janvye, bwè soup joumou, en. Li trè bon pou nou. An, se yon bon bagay li ye, en. Li trè bon, m toujou di, m di nou sa ankò, moun ki malad, ki gen pwoblèm katarat yo, nou mèt manje li. Moun ki bezwen, ki gen pwoblèm zye, nou mèt kontinye bwè soup joumou, en. Se yon bon bagay li ye. Joumou se yon bon bagay, en. Nou mèt kontinye manje l, se yon bon bagay li ye. Dakò? Ebyen, tout sa m te pote pou nou jodi a, mwen di nou abòne a chèn nan, en, abòne a chèn nan, pataje l a yon zanmi nou, konsa nou menm, nou konn enfòmasyon an, zanmi nou konn enfòmasyon an. Lè sa n ap rete an sante, nèspa? Dakò? Ke Bondye beni nou.